Mezanmi, mwen pote yon nouvo aplikasyon pou nou, ki se WhatsApp, WhatsApp FM, e pa GB non, FM. Li prèske menm jan avèk GB a, men yo pa gen menm non, gen de bagay ki diferan. E li efikas anpil. E men kijan n ap kapab telechaje aplikasyon sa? Nou prale sou Google. Nou prale sou Google. Wi, imedyatman nou rive sou Google. Epi n ap prale nan ba de rechèch la. N ap make FM, FM WhatsApp. Ok. Menm kote, wè, li monte konsa. Kote li monte konsa, n ap pran. Menm kote, e, bon, li la, nou wè li. N ap telechaje l. Peze telechaje. L ap mache. Mwen menm, mwen te genyen l deja. La. Wè. M te genyen l deja, e sa k fè w wè l parèt konsa. Ok. Ok. Ou wè kòman l parèt la? Ok. Bon, kounye a la, l ap telechaje. Ou wè l ap telechaje. Bon, mwen menm mwen te genyen l deja, mwen pa bezwen telechaje l. Ou wè la, l ap mache la. Ou wè, l ap mache la. Mwen menm ki pa bezwen li, paske m gen l deja, bon, m peze ti kwa sa paske m pa bezwen li. Ok. M pral ladan dirèk pou m montre w kòman l ye. Ou wè, m fè bak. M fè bak nèt. M fè bak nèt. M fè bak nèt. La, men ni, ou wè li la. FM WhatsApp. M teke ladan la. Ou wè li. L ap ouvè la. Ou wè kòman l parèt. Ou wè. E si w bezwen parametre WhatsApp sa, ou teke l nan plis sa, oubyen w ka al nan 3 ti pwen anlè yo. Bon, m teke l nan plis la. Ou wè. Ou rantre nan paramèt. Epi ou ale nan konfidansyalite e sekirite. Ou wè tout bagay li gen sou li la. Ou kapab gade yo. Ou ka fè chwa w. Sa w renmen nan tout bagay sa yo ki nan paramèt la. Ou ka fè chwa w. Ann tounen dèyè toujou. Nan lòt videyo m ap montre nou kijan de bagay, de chwa nou ka fè ki anndan paramèt la. Donk, m montre w lòt kote ou ka ale ankò. Ou ka ale nan paramèt inivèsèl. Ou antre nan inivèsèl la, ou wè. Kisa, ou envoyer des photos en meilleure qualité. Ou ka anvwaye foto an meyè kalite, ou wè. Augmenter la limite d'envoi. Ou ka ogmante limit anvwa. Ou ogmante limit lan, ou wè tout sa li gen sou li. Transfè, tout bagay sa yo. Ebyen, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere nan pwochen videyo m yo, e m ap pote plis pou nou. Lè sa, m ap montre nou ki jan de paramèt yo ye e kisa yo itil. E pa bliye abòne ak chanèl la ki se Jacko News, epi pataje, epi like li. Mèsi a tout fan mwen yo ki te sipòte m, ki t ap koute m. M ap tann nou nan yon pwochen videyo.